tenten mesye, nan eta m ye la menn, nèg la di yè swa se sou mwen li ye menn. Jan m ap mal pase la menn, menm anndan lakay mwen m pa ka rete menn. M ap mal viv menn, m pa ka manje menn. Li lòt Ayiti, w ap manje a nèg la, nèg la konn fè jounen kite vant li poul poul ede w. Ou pral nan pwogram ou tcheke li ba w rad. Kounya la pou nan pozisyon pou pa ka ede l. Men Ayisyen e chen menn. M pa konprann kijan fanmi sa yo ye. E a fanmi w ankò. Non ou pa la monchè. Ou pat sou ban mwen. Ou pa la, pa gen pwoblèm. Ou mèt rilaks. Pa gen danje ok. Ah sa fò monchè. E mwen ki te konn ap fè w viv bon se ou ap fè kòlè kounya. Kòb mamen rete. Ou ka pran pasyans. Men se paske m pa wè okenn pòt de sòti. Non. Ou konprann? Pasyante toujou. Paske pou jan m wè bagay yo ye la. M konprann, m konprann bagay yo vrèman difisil pou ou. Men, bat pou w simonte sa. Pran ti pasyans toujou paske tout moun gen yon etap yo pase nan peyi etranje. Pa gen yon moun ki kite peyi yo ki vin nan peyi etranje pou l kòmanse byen. Bagay yo toujou vrèman, vrèman difisil pou yo. Se aprè, au fur et à mesure, tout bagay kòmanse ap reprann plas yo. Ok, ok, m konprann. Ou wè sa m di w lan? Pran pasyans toujou, m panse Bondye ap ouvri yon pòt pou ou kanmenm. Kouzen. M konprann. Men kouzen, m ap kite kay la. Sa se si. Non, kouzen, pa repete sa, kouzen. Men kouzen. Kote w prale? Ah, kouzen, m ap kite kay la, m prale. Konnen m pa ka kite w. Bon, admettons ke ou kite kay mwen, kote w prale? Kouzen. Ou kòmanse, ou gen yon zanmi ou di m ki ap ki isit, ou rele misye ase souvan, èske lè w rele misye ou jwenn misye? Enben, kounye a, èske m ka asèpte pou al nan lari an la kounye an la? Èske m ka asèpte? M p ap janm ka asèpte sa. Kouzen, tout bagay gen solisyon. Men pou mwen menm, meyè solisyon an, se kite kay la. Paske imedyatman ke m kite kay lan, vi w menm a madanm ou pral rekòmanse menm jan l te ye. Pa vrè ditou, kouzen, pa vrè. Se konsa m konprann li. Pou mwen se se. Men sèt kesyon di w ap retounen, ou pral rele MK pou bagay, pou retounen Ayiti, se pa li ki solisyon. Non. E l pa bon tou, kouzen. Men m ap prale kanmenm. Li pa bon, kouzen.